Mèsi anpil, sa fè m vrèman plezi ke w te vini nan festival la tou, pou kapab ede nou fè plis moun konnen festival sa a, ki nan Monreyal, Festival Haïti en Folie. E ane pwochèn, nou bay tout moun randevou pou 19èm edisyon an. Pa bliye nou gen yon defile rara ekstraòdinè, ane sa nou te genyen l avèk rara pa nou epi rara djaz, epi Ayiti Makaya. Donk nou vle envite tout moun. Rara se chak dènye samdi mwa jiyè. Donk deja randevou an kase pou 2025. Dènye samdi mwa jiyè 2025 lan, degaje nou pou nou nan lakou Monreyal, pou nou vin nan la rara Ayiti an Foli. N ap tann tout moun, haitienfolie.com. Mèsi bokou epi a la pwochèn. A la pwochèn. Non mwen se Fabienne Colas, nou la lan backstage Festival Haïti en Folie 2024, ki se te 18èm edisyon an. Nou t ap selebre 220 tan endepandans Ayiti ane sa. E li te enpòtan pou mwen, pou mwen te mete vodou a lonè. Se poutèt sa nou te envite kokenn chenn djaz kankou Boukman Eksperyans, Ram, ebyen Ram fenk fin jwe la, se yon bagay ekstwòdinè, m poko janm wè otan de moun nan festival la ke lan konsè Boukman ane sa avèk Ram. Se te yon kominyon total avèk piblik la. Alò m ap ranje tèt mwen paske nou m fèk soti lan festival la, lan bay lan. Donk se te yon bèl bagay, misyon akonpli, nou trè kontan. Misyon akonpli paske nou gen yon ekip lan festival Ayiti an Foli ki manifik. Misyon akonpli paske nou te gen yon pakèt atis ki te ekstwòdinè, pa sèlman Boukman avèk Ram, men nou te gen Dany Laferrière ki te an siyati, nou te genyen plizyè lòt atis lokal tou ki te la, tankou Wesly, tankou Shreez, tankou Charles Franck, William Ozias, tankou Tabi Yosha, tankou Ketsmi. Nou te gen yon pakèt atis lokal ki te la. Epi te gen Magdala, tout sa. Donk, nou te gen DJ, yon pakèt DJ ki te la tou, lan Jaden Gamelin, etsetera. E nou te fè yon seri de konferans. Nou te gen konferans sou vodou, konferans sou tradisyon, konferans sou antreprenarya, e konferans sou kòman Ayiti ye, sa k ap pase. Donk, se te yon edisyon konplè. Mwen panse ke se pi gwo edisyon nou a dat, se pi bèl edisyon nou a dat. Se te yon bagay ekstwòdinè. Epi, piblik la sanble l te byen kontan. Donk, depi piblik la kontan, atis yo kontan, ebyen nou kontan, se pou sa nou t ap travay. Donk, m ap remèsye gwoup TD, Bank TD, paske Bank TD avèk nou depi 15 an, e donk yo trè lwayal. Alò, fò m di nou gen anpil bwi kote m ye la, se ekstwòdinè, se nòmal, paske se yon festival ki nou ye, donk se nòmal fò gen bwi, etsetera. Donk, m espere nou tande m kanmenm. Donk, m remèsye patnè nou yo, e sitou Bank TD. M remèsye Tourisme Québec, m remèsye Patrimoine Canadien, la SAQ, Ville de Montréal. E nou kontan paske san moun sa yo, nou pa t ap ka gen festival. Epi yon gwo mèsi a tout ekip Fondation Fabienne Colas a, paske se yo menm ki met tèt ansanm pou ke festival sa te kreye. Alò, se sa, m ap voye yon kout chapo a Asma, m ap voye yon kout chapo a Emile, GS, m ap voye yon kout chapo a Adler, Silfir, tout moun sa yo travay fò pou ke festival la te mache. Donk, se sa m gen pou nou lan Djakout mwen jodi a. M trè kontan sou lèzonn de emisyon sa. Wi, ou sou Radyo Televizyon Sakrifis, nou te kontan genyen w sou platfòm nan. Mèsi bokou. Mwen ap swete pwochèn edisyon an li byen pase. Mèsi anpil, sa fè m vrèman plezi ke w te vini lan festival la tou, pou kapab ede nou fè plis moun konnen festival sa a, ki lan Monreyal, Festival Ayiti an Foli. E ane pwochèn, nou bay tout moun randevou pou 19èm edisyon an. Pa bliye nou gen yon defile rara ekstrawòdinè, ane sa nou te genyen l avèk rara pa nou epi rara djaz, epi Ayiti Makaya. Donk nou vle envite tout moun. Rara se chak dènye samdi mwa jiyè. Donk deja randevou an kase pou 2025. Dènye samdi mwa jiyè 2025 lan, degaje nou pou nou nan lakou Monreyal, pou nou vin nan la rara Ayiti an Foli. N ap tann tout moun, haitienfolie.com. Mèsi bokou epi a la pwochèn. A la pwochèn.